Frè m ak sè m yo, mes bien-aimés dans le Seigneur, nou salye w nan non Jezi. Nou di w mèsi paske nan minit sa ou aksepte nou pou nou rantre lakay ou pa mwayen videyo sa. E ke Bondye kapab beni w ou menm k ap tande videyo sa e gade li. E pou ou menm k ap gade li pou yon premye fwa, nou se frè Dorzeme Ananias. E nou di w mèsi paske ou toujou gade yo, ou subscribe e ou share yo, ou pataje yo. Nou di w mèsi pou sa, ke Bondye beni w, ke Bondye kouvri w ak tout fanmi w. E pou ou menm ki ta renmen gade videyo nou yo, ou kapab ale sou YouTube, ou tape Frère Dorzeme, w ap kapab jwenn, w ap kapab wè yo. Nan minit sa, nou vini pou n fè yon ti pale ansanm avèk ou, e sur video call oubyen rele moun sou videyo. Se yon bagay ke yo pa bay enpòtans, men epoutan anba anba l ap kraze fwaye, anba anba l ap retire moun nan prezans Bondye, anba anba l ap retire moun anba gras Bondye. Alelouya. M espere nou tande m la, mete atansyon, e nou p ap regrèt. Petèt gen kèk moun ki gen dwa pral ap tande sa m ap di a la, li banal oubyen li pa gen sans. Men gen moun tou nan kè yo k ap di sa m ap di a yo ban m rezon ladan l. Sa m ap di a li gen rezon. E nou pral li yon grenn tèks nan Matye chapitre 10 le verset 16. Li di konsa, Voici, je vous envoie comme des brebis au milieu des loups. Soyez donc prudents comme les serpents et simples comme les colombes. Ou ka konprann byen sa tèks sa a di la. Jezi Kris t ap pale avèk mesye yo, li di li voye yo. Enhen, li voye yo kòm de brebi nan mitan yon seri de lous, yon seri de lyon, ann itilize langaj sa. Li voye yo, li di yo se pou yo pridan kòm koulèv, kòm sèpan, se pou yo senp kòm kolonb. Se pou yo senp, mes bien-aimés. Sa vle di, se pou yo pa nan imite. Se pou yo pa nan gade sa moun ap fè pou y ap fè l tou. Se pou yo, menm lè yo ta wè tout moun ap danse, ap danse sou de pye, men kant yo menm se pou yo pran prekosyon. Se pou yo veye. Ebyen, se menm jan an tou pou n kapab rive sou tèm nou pral fè ti pale nan minit sa a ki se videyo kòl, se si w pa kontwole l, li ka retire w anba gras Bondye, li ka retire w nan prezans Bondye, li ka retire w nan moman de priyè ou te konn pase yo. E videyo kòl w ap gade la oubyen rele moun sou kòl videyo mè byeneme, li genyen pati pozitiv ladan l, li genyen negativ ladan l. Pati pozitiv lan, imajine w gen madanm ou ki lwen, se bèl bagay, madanm ou lwen oubyen l al travay, oubyen mari w li lwen w l al travay, oubyen l al nan vakans, al regle yon bagay ou pa t gen chans ale, e kèlkonk ou gen manman w ki lwen w, frè w, yon sè w, yon pitit ou vwayaje oubyen li vwayaje, li kite w, ou ba l yon ti videyo kòl, se bèl bagay pou w ka wè vizaj la ke w gen 6 mwa ou pa t janm gade, ou gen 3 mwa, ou gen 5 an, ou gen 2 zan, 1 an ou pa t janm wè, pou w ka wè vizaj la, sa se pa gen anyen dwòl nan sa. Se bèl bagay. Epi tou se bèl bagay lè madanm ap rele mari, lè mari ap rele madanm sou kòl videyo, fiyanse, ou nou pran prekosyon, ou konprann, ou rele yo, madanm nan ou rele li sou ti kòl videyo, nou fè ti pale, nou fè ti souri, pa gen anyen a sòti de la. Sa se afè pa m, se afè pa w, se mari pa w, se madanm pa w, ou rele l, pa gen a sòti de la, pa gen pale mal nan sa, pa gen kontrent nan sa. Men, ann ale, mè byeneme, pou n manyen pati negatif la, yon senp zanmi, yon senp zanmi, ann di ou di se zanmi sekrè mwen, e se li menm, lè m gen bagay k ap domine m, se avè l mwen pale, m ba l yon ti videyo kòl, sa pa anyen. Mè byeneme, frè m ak sè m yo, zanmi m ou menm k ap tande m, se pa san rezon non ou wè Matye 10 le vèsè 16, li sot di la, li voye nou nan mitan yo kòm dè brebi, li voye nou, kòm, se pou nou pridan tankou sèpan, se pou nou, alelouya, se pou nou senp kòm kolonb. Ou konprann sa l vle di a? Sa vle di gen de prekosyon fòk nou pran. Gen de prekosyon. Imajine w moun nan se yon senp zanmi, li pa manman w, li pa papa w, li pa frè w, li pa madanm ou, li pa mari w, li pa sè w, li pa matant ou, e li pa menm tonton w. Lè avan w dòmi, se li t pou fè w dòmi a yon video call. Avan w leve, se li t pou leve w yon video call. A minwi, lè w pèdi, lè w pa ka dòmi, ou sote nan dòmi, se li w rele nan video call. Kisa sa ye la? Yon senp zanmi t rive lwen konsa? Etanke homme de Dieu, servante de Dieu, serviteur de Dieu, hein, gen de prekosyon fòk nou pran. Gen de prekosyon paske mè byeneme, lè pou jwenn prezans Bondye ou redi anpil wi, men lè pou pèdi prezans Bondye, yon klendèy, yon segond twòp wi pou pèdi prezans Bondye. Pa konnen gen de moun li lite, li rete nan jèn, li nan tout bagay, li nan vèy de nwi, l ap chèche prezans Bondye, epi li rijwenn prezans Bondye, epi gade, 30 minit, yon minit sèlman sifi pou ekate Sentespri a lwen w. Fò w pridan, mè byeneme, fò w veye. Fò w veye, etanke adoratè, fò w veye, etanke adoratris, fò w veye, etanke pastè, fò w veye, etanke predikatè, evanjelis, alelouya, pwofèt oubyen doktè, fò w veye. Paske videyo kòl n ap gade la, mè byeneme, rele moun sou videyo n ap gade la. Li gen de bagay ki kache ladan l wi. M santi gen de moun k ap gade m la, ki petèt k ap twaze menm, bon kite m di w yon bagay, twaze pa boule moun, paske se, twaze pa boule moun e ni l pa fè moun lèd. Se nan syèl mwen vle w ale ki fè m ap pale avè w konsa. Okontrè lè w twaze m se bèl ou vin fè m pli bèl. Lè w twaze yon moun se bèl ou vin fè l. Lè w koupe yon moun kout je se bèl ou vin fè l pli bèl. Paske se pou byen w m ap pale. Se nan syèl mwen vle w ale. E sa k fè m mande w fò pou pataje videyo sa. Pa kenbe l pou ou. Ede yon moun fwaye l prèske kraze nan videyo kòl. Ede yon madanm mari l prèske ale nan yon videyo kòl. Ede yon mari madanm li prèske kite l nan yon videyo kòl. Ede yon famiy timoun yo prèske degaye, prèske debòde nan videyo kòl. Fòk pataje l mè byeneme. Fòk nou fè pridans. Ban m di w yon bagay. Wè videyo kòl? Wè videyo kòl w ap gade la? Rele moun sou videyo w ap gade la, mè byeneme. Lè moun nan rele w premye fwa l rele w la, li mande w kòman w ye. Epi w di l byen, epi l ap fè ti pale, bagay. Dezyèm fwa l rele w sou videyo kòl la, li mande w sa w ap fè la. Twazyèm fwa, ann di li menm li di w m pral benyen, m pral, paske li kòmanse alèz. Li kòmanse alèz, n ap pale, nou pale tout bagay, nou fè konbyen èdtan, konbyen èdtan nan videyo, pase videyo kòl lè w ap pale a moun nan, gon bagay k ap eksite w pale, ou pa santi w te ka ale. Pase, men byeneme ban m di w yon bagay, paske videyo kòl, fò w pran pil prekosyon tankou wè m sot di w la la. Pase, twazyèm fwa li di w se benyen l pral benyen pase l kòmanse alèz, kounya la li pa gen pwoblèm pou l rele w a yon boksè sou li, do touni, men gwosè estomak li, kounya ou menm ou vin gen yon maladi ri, yon maladi ri sans ki monte w, zye w kòmanse pa ka gade dwat ankò, li vin ap tounen lanvè, m fè rès pawòl yo gras, fò w veye, fò w pran prekosyon mè byeneme, paske ban m di w pa gen anyen w wè k nan mond lan pou l pa gon pou l pa gon bagay kache dèyè l, e si w ap mal itilize w l ap mèstòp ou, l ap devye w nan levanjil, fò w pran prekosyon mè byeneme, fò w veye ansanm avèk rele moun sou kòl videyo, ou marye, ou gen madanm lakay, ou gen mari lakay, ou imajine w, hein, poukisa w oblije nan rele yon senp zanmi, kote madanm ou? On senp zanmi, kote mari w? Ey, kote fiyanse w la? Sa k pase la? On senp zanmi, ou pase tout tan w nan videyo kòl, w ap rele l maten, midi, swa ou nan videyo kòl. Hein? Mezanmi fòk nou veye, fòk nou pran prekosyon. Fòk nou veye. Mari w Ayiti epi vire tounen w nan videyo kòl isi. Madanm ou aletranje vire tounen ou nan videyo kòl. Mezanmi! Mezanmi fòk nou pran prekosyon. Paske Jezi Kris t ap pale la nan Matye 16, li di, li voye mesye yo, se pou yo, se pou kòm brebi nan mitan lou yo oubyen nan mitan lyon yo, se pou yo pridan kòm sèpan, se pou yo senp kòm kolonb. Sa vle di ou pa la pou imite moun, ou pa la pou ap gade sa sou sa moun ap fè pou w ap fè l tou, paske ou gon syèl a ganye e yon lanfè a evite. Fò w fè pridans, mè byeneme, paske ban m di w, lè moun nan rele w pou l, kòm li pral vle ou menm. menm ankò pou mete l alèz. Lè w nan plede pale, yon senp zanmi w nan plede pale nan videyo, plede pale nan videyo, li di rad sou ou a bèl, ban m wè ki rad ou mete, ou desann videyo a, epi ban m wè bagay pye w la, ou desann videyo a. Ann ale non. M santi gen moun ki konprann se pale anpil m ap fè, men konsa tou m santi gen moun nan kè yo k ap di, sa m ap di a la m gen rezon m ladan l. E li fè w desann, li fè w yo ban m wè, ban m wè rad ki sou ou, ban m wè pantalon e jip ki sou ou oubyen pantalon k sou ou, ok ban m wè ki kout peny ou pran. Epi nan next day lè l pral rele w mèt atann a kisa l pral mande w wi. Pase, men byeneme mwen menm sa m ap di nou an la, nou ka wè l banal, nou ka wè l pa gen sans, men gen nan nou ki pral konprann li gen sans wi, nou pral wè l gen sans wi, se pou w fè pridans, se pou w veye mes bien-aimés. Paske nou gon syèl, nou gon syèl, enhen, moun nan li pa manman w, li pa papa w, li pa frè w, li pa sè w, li pa, li pa matant ou, li pa menm tonton w, li pa menm kouzen kouzin. E fò, mes bien-aimés, fò w pran anpil prekosyon. Fò w veye paske video call la ke w ap gade la, rele moun sou video ke w ap gade la, li gon bagay ki kache dèyè l ke anpil moun pa konnen, anpil moun pa dekouvri. Ou konn, madam, ou konn ki valè, ou konn ki valè mari, alelouya, ki ale nan men, nan men madanm yo, ki ale nan men madanm yo pa rapò avèk video call? Ou konn ki valè madanm ki ale nan men mari yo pa rapò avèk video call? Ou konn valè, ki valè fanmi video call w ap gade la, mes bien-aimés, li fè madanm, li fè madanm al dòmi yon bò, li fè mesye dòmi yon bò, li ka, e sa tande, e sa tande, men bien-aimé pran prekosyon, pran prekosyon, sa k ap di a la a, li gen tout enpòtans li, mwen sot di w video call li genyen tout enpòtans li. Ou gon fanmi w ki lwen, madanm ou ki lwen, mari w, zanmi w, pitit ou ki al lekòl lwen, ou ba l on video call paske ou gen lontan ou pa wè vizaj la, ou rele li, ou se bèl bagay, bèl bagay, madanm ap rele mari sou video call, mari ap rele madanm sou video call, pitit la ap pale a manman l, bèl se bèl bagay, bèl bagay, n apresye sa. Men on senp zanmi, e zanmi lè lè ou kòmanse ap pale avè l, li vin ap montre w, l ap pran lapèn pou ou, ou menm podyab ou, ou vin santi w l sansib pou mwen wi, sa a mon pikan pa ka pike m. Ebyen se epi se la l pral pran w lan wi, pou ke w konnen pikan pa li, depi pikan pike w l ap rele, epi li nan rele w sou video call, ebyen ou vin konnen sa, menm lè l ta mande w ki kòsay ki sou ou pa gen pwoblèm, menm lè l ta mande w ki chemiz ki sou ou pa gen pwoblèm, menm lè l ta mande w ki jip, ki pantalon ki sou ou pa gen pwoblèm, e l ap desann, l ap desann jiskaske ou pèdi gras, tout gras Bondye te depoze anndan w. Ke Letènèl fè w konprann sa m ap di w la la. Ke Letènèl fè w konprann sa m ap di w la la, frè m ak sè m yo. Paske nou se sèvant Bondye, nou se sèvitè de Dye, nou se òm de priyè, sèvant, sèvant de priyè, sè de priyè. Fòk nou pran prekosyon. Paske ban m di w, mwen ap redi w sa ankò, jwenn prezans Bondye nou redi anpil, men lè pou nou pèdi l, yon klendèy, yon segond sifi pou l gaspiye nan men nou. Veye! Ansanm avèk videyo kòl. Veye! Ansanm avèk rele moun nan videyo kòl. Paske w gen madanm ou, ou gen pitit ou, ou gen mari, si w bezwen fè yon ti videyo kòl, rele moun sa yo pito. Yon senp zanmi, se vre, se vre w di li chè pou ou, se vre w di li sansib pou ou, men se nan chè pou a, se nan sansib pou ou a, epi w li gaspiye depi se gras Bondye, tout prale, ou pa nan prezans Bondye ankò, ou pa ka priye ankò, ou te konn dirije byen, ou pa ka dirije byen, ou te konn preche byen, ou pa ka preche byen. Fò w veye! Ke Bondye kapab beni w, pataje videyo sa, ede yon fwaye t prèske kraze. Ede yon madanm ki prèske ale nan men mari l, ede yon mari ki prèske ale nan men madanm li, ede yon fiyanse ki prèske messed up, re, pataje videyo a pou yo menm. Yon timoun, yon famiy, timoun yo prèske ale, timoun yo prèske fini, gaspiye, pataje videyo sa. D'une manière à ce que pou yo kapab konnen videyo kòl la, pou yo pa itilize l mal. Rele moun sou videyo a, pou yo pa itilize l mal. Paske depi yo kite se videyo a, videyo kòl la k ap mennen yo, yo gaye, y ap gaye. E pou se yo t kontwole l. Bondye beni w, ke Bondye kouvri w, ke Bondye kache w.